Hey yo, what's up guys? Nou wè kiyès se deja, se patnè nou Big Josh and yes I'm back with a hot new one. So rale popcorn nou, rale chèz nou, sit back, relax, paske nou pral pran plezi ansanm, bann renmen zen. Se nan optik sa m tou pwofite pote pou nou yon ènyèm fwa ribrik sa ki sinye Dyalòg anpil plezi li prale men pandan nou pral enjoy ansanm map tou pwofite ankouraje w ou menm ki poko abòne a chanèl la al fè sa kounyè l banm love la sou YouTube HMI Gossip li ye fè li menm jan tou sou rezo sosyal yo ki se Instagram Facebook Twitter ansanm ak TikTok a Joshua mon chéri buckle up man holla. À toi, pour toi, sœur de couleur, fleur de bonheur, ce serait un honneur de t'avoir dans ma vie comme amie, amante, confidente, quand t'es si naturelle, si réelle, si différente. N ap demare avèk yon nèg tankou Fantom ki surnome tèt li papa rap la pou anpil moun, yo dakò men pou anpil moun tou, yo estime Fantom privilejye le fè ke li te kòmanse karyè li nan yon gwoup tankou Barikad Crew. E mwen fè pati moun ki kwè jan de bagay sa. Bon, m pale de bagay sa deja, m pa pral nan fè yon long diskou pa rapò avèk opinyon m sou dosye Fantom nan. Men mwen rete kwè ke misye privilejye le fè ke li te pase nan yon gwoup tankou Barikad Crew. N ap wè Fantom souvan lè l ap pale de Wendyy ki trè asid, ki trè kritik. Lè l resi ap pale an byen de Wendyy, ou santi se ipokrizi k ap fèt. Ebyen nan dènye mizik sa, dènye videyo sa, Fantom ale nan liy Wendyy an. Si se te Wendyy ki te fè yon mizik nan dimansyon sa, Fantom fè l la la, ou t ap gentan wè anpil nèg ki se animatè konpa t ap flip pou yo vin opine, ou t ap gentan wè anpil rapè t ap gen bagay pa yo pou yo di, blògè t ap gen bagay pa yo pou yo di, ou t ap menm jwenn yon nèg tankou Kolonèl ki t ap vin di w sa pa gou nan dyòl. M konnen gen anpil nan nou fanatik Fantom ki rasyonèl ki ka pral retwouve m, men gen anpil nan nou tou se de malad nou ye, nou pral ah misye kaka l ap pale la, eskize ekspresyon m nan, men anpil nan nou m konnen nou pral di sa. Tizè rap sa yo pa gen bagay yo pa di. Anyway, nou pa pral etènize nou sou Fantom, men m ap tou pwofite ankouraje nou opine anba nan comment section nan sou videyo Fantom nan pou nou di m kisa nou panse an tèm de lyrics, an tèm de videyo, kisa nou panse. Èske nou pa wè gen yon resanblans vrèman antre mizik sa e mizik Wendyy ki sou dènye plak Wendyy te sòti ki se L V A R whatever jan l te rele an, m pa raple m, men nou konnen dènye plak Wendyy te sòti la epi ki te souke HMI la kòm dabitid. N ap kite dosye Fantom nan, n ap pral pale sou kèk bagay k ap pase nan HMI la. Enposib ki sòti yon mizik a tout videyo. Bon, m pa konn si mizik la te gentan deyò, men mwen gade videyo a. Enposib m panse ki ap reyitere pozisyon yo nan HMI la. Gen twòp ipokrizi bò kote animatè yo, bò kote medya yo, medya, pa medya tradisyonèl yo non, medya sitou an liy yo. Jodi a m panse gen anpil ladan yo ki vrèman gen yon popilarite ki enòm, men yo menm tou ki mechan avèk mikwo nan bouch yo pafwa. M panse jodi a li lè pou nou bay Seza sa ki pou Seza. Se vre an tèm de plenyen, m gen dwa pa di nou ke Enposib on par avèk yon pakèt djaz mwen estime k ap jwe konpa, you know, tranble grenn, men èske vrèman se sa lide? Èske nèg Enposib yo nan may yo, yo anvi wè yo nan yon djaz k ap jwe konpa tranble grenn? M pa panse sa. M panse Enposib gen yon konpa y ap jwe, jan w wè yo jwe nan studio a, se yon bagay konsa yo plis vle pote ba lajenès la, pou moun yo vini, yo vin enjoy yo. E sesi, pandan kèk ane nou wè se sa Enposib ap fè. Men nèg medya yo, tan pou yo bay Enposib pozisyon l ki se number one nan HMI la pandan kèk tan, yo pito al kapitalize yo sou jan djaz la ap jwe kòmsi an live. M panse, atravè videyo sa nèg yo sòti a, lè w ap gade Medjy, lè w ap tande lyrics sa, m pa konn si se li, si se Nico, m pa konn kiyès nan djaz lan ki konpoze mizik la, men sa montre w ki direksyon nèg yo vle pran e an tèm dekriti, men nou wè se yon, yo, wow man, li pa gen anyen ki rete pou m fè ke bat bravo e felisite nèg yo, se vrèman yon dope video, yon bèl storyline, yon bèl tèks, clean, yon Medjy nou konnen, menm jan Medjy toujou ye. Èske w konprann? Misye ki pa janm sispann epate m kòm yon frontman, kòm yon flannè devan yon djaz man. Djaz sa an jeneral ki pa janm sispann epate m. Djaz sa se lajan garanti. Jodi a kèlkeswa kote w mete Enposib, kèlkeswa kote w mete nenpòt lòt djaz nan HMI la, nou tande k ap mennen yo. Chans pou Enposib eklate klèb kote l ap jwe oubyen vini an, whatever jan w vle rele l lan. Misye pase tout, ann pa bay tèt nou manti. M pa kè si Nu Look, m pa kè si w Klass, m pa kè si w Disip, m pa kè si w Djakout. Depi Enposib nan yon afich, gen yon lòt bal anfas li gen chans pou bal enposib la outshine li. Oubyen w ap fè moun tou, men yo gen chans fè plis moun pase w. Mwen menm pèsonèlman, si m ap rank Enposib jodi a nan HMI lan, Enposib number one, e sa date pandan kèk jou, se pa jodi a. Sa date pandan kèk jou. Pou mwen fini nan koze aktyalite sou djaz yo, n ap pase nan Djakout number one, nou wè vrèman vre, vrèman vre, ki retounen, se pa kiryozite. Mwen menm panse, sòti djaz Shabba ki se Ekip lan, remotive fanatik Djakout number one yo pou yo mete granmoun sou yo e sipòte djaz yo e sesi, depi lè Djakout reparèt la, se sa m santi fanatik. Alò, depi lè Djakout number one resòti tèt li an, se sa m santi fanatik li yo ap fè tout kote l pase. Ou santi djaz la kòmsi nèg yo amonize yo fwa sa. M swete ke se pa yon bagay nèg yo fè jis pou piblik la wè ke yo, you know, yo ap antann yo, men an reyalite, se yon djaz ki toujou boure ak pwoblèm. M vrèman pa ta swete sa. M vrèman pa ta swete sa paske gade yon djaz tankou Djakout, pandan l tounen nan HMI la a vitès li tounen epi w santi otomatikman vin gen plis challenge. Yon djaz tankou Klass, tankou Nu Look jodi a, yo pa santi yo nan baryè lib ankò paske nou pa ka minimize yon djaz tankou Djakout dayè ki sòti yon mizik avèk Jean Yves, nou wè, si sa se yon avangou. Si nèg yo ka ban m 2 mizik konsa sou plak yo pral sòti an la, moun mele, moun vrèman mele. Nou pa ka bliye yon djaz tou tankou Ekip ki byen parèt malgre m estime albòm nan te ka pi bon ke sa. Men se vrèman yon djaz ki parèt. Jan ke l parèt la, li jwenn anpil love, li parèt a tout fanatik li. Bon, nou konnen Shabba pou tèt pa l, se yon mini djaz e nou pa ka bliye yon djaz tankou Kay tou, ki gen yon albòm ki vrèman bèl, T-Vice k ap fè afè pa l. Se vrèman yon HMI k ap bouje. Se pou m di nou tou, Klass avèk Nu Look gen yon fanbase ki kapab sipase djaz sa yo. Bon, se djaz ki gen sòlda, moun k ap goumen, moun ki mande raje. Il fut un temps! M gen yon sòlda tou k ap goumen mande raje. Ey, m toujou defann djaz mwen, m toujou goumen pou djaz mwen, men gen de bagay moun fou m wè, yon seri de moun ap fè mwen, mwen evite fè yo. Ok? An m di nou byen, se pou m di nou jodi a, Klass ak Nu Look nan nesesite pou yo mete at least yon single deyò. M pa nan bagay lezi, m konnen Nu Look gen yon repètwa ki rich, m konnen gen mizik Arly Larivière gen kèk jou, gen vrèman kèk jou l pa jwe, jou l ta rale yo, y ap feel like new. M panse Richie, aprè anpil kritik, fèk sot fè sa la, kounye a l rale 2 mizik nan repètwa li, l mete nan repètwa Klass li fè Klass ap jwe. By the way man, demwazèl k ap chante devan Klass lan, m panse li merite anpil atansyon. M panse Richie ap fè yon demonstrasyon la pandan dènye jou sa yo la, l ap montre nou ke se pa yon demwazèl ki ka sèlman fè background singer, se yon moun ki konn chante. Gen youn nan mizik Richie yo, m pa raple m tit lan. M kwè mwen renmen w, si m pa twonpe m, si m pa twonpe m, men si m twonpe m, se pou sa nou la pou nou vibe avèk mwen, di m ki mizik nou wè Klass fèk rale mete la nan repètwa li, demwazèl sa, chante l avèk Richie. Paske m panse Richie ap fè yon travay la ki merite plis atansyon. E demwazèl sa tou li menm, li merite plis atansyon, li gen plis talan ke sa m te panse. M te panse se sèlman yon sexy k kanpe devan yon djaz ki gen vwa pou fè yon refren, ki pa t ridikil, men non, m panse li plis ke sa. Fò nou bay atansyon, men li merite aplodi. So, n ap ba li love lan pou n tounen sou koze Klass avèk Nu Look lan, m panse jodi a li enpòtan pou nèg yo mete yon bagay nèf deyò pou moun fanatik yo jwenn bagay pou y ap fè pale anpil pou yo. Pote plezi ba lajenès la pa vle di w downgrade, man. M t ap di bagay sa tout tan. Men gen nèg ki t ap frape lestomak pou Gazzman, ki t ap di, yeah, sèl djaz la. Epi nan bal yo, majorite bal Disip jwe pou kont li. Mwen menm m pa nèg ki renmen ap pale de bagay pisin. Men lè w gade yon djaz k ap jwe trè byen konsa an live epi w wè fanatik yo pa sòti vin sipòte. Sa k fè sa, se paske Gazzman fè mizik pou moun ki at least nan tranch daj 40 an, bagay, moun ki pa vrèman sòti, moun ki plen responsablite jodi a ki pa sòti. Ou pa kreye atraksyon bò kot jenès lan, li p ap vini nan bal. Pou l vin fè kisa? Sa m ap di nou menm, se pa sèlman fè mizik, fòk ou smart man, business wise man, fòk ou gen moun k ap panse pou ou. Paske, ou wè Disip, li pa sèlman òkès, men li se yon biznis, li se yon sous de revni men. E jodi a, nou tout konn sa pou n fè, pou n fè kòb. Bon, lè w chwazi kanpe jan pa w, nou konn rezilta sa l bay, djaz ou p ap janm gen stabilite, djaz ou w ap toujou gen mizisyen k ap kouri, sòti, antre, bagay, epi, konprann? Zen pete, e sa l ap toujou ye menm. Dènye zen an pou m fini avèk dyalòg. By the way, men, avan m antre nan dènye zen an, M ap ankouraje nou pou nou kite yon like, kite de kòmantè. Ok, rezon k fè m mande nou pou nou kite like, se paske sa ka ede yo rekòmande videyo sa avèk lòt moun ki kapab enterese avèk stil videyo sa. Mwen menm nou konnen, chanèl sa li se HMI Gossip, men m pa yon nèg ki renmen zen tout bon. M pral pale yon bagay la se paske li ap fè la une sou tout rezo sosyo yo. Donk m panse, mwen menm kòm yon nèg ki gen yon chanèl YouTube ki baze e kapitalize l sou sa k ap pase nan HMI la, m panse m pa ka pa pale de li. Shabba avèk madanm li jodi an ki ofisyèlman anonse ke yo divòse epi pa la swit madan Shabba ta pral poste yon foto avèk yon nèg. Mwen menm m pa gen twòp pou m di sou sa. Si gen moun ki vrèman konnen kisa detay la ye, m ta renmen nou menm nou opine sou sa. Men mwen menm m pa gen twòp pou m di. Dayè, sa m ta ka di, se menm lè Shabba se yon public figure, se yon atis, men sa se vi prive yo, li pa t dwe sòti jan Shabba te fè l sòti a. Bon, sa e opinyon pa m. E opinyon pa m. Lage nan comment section nan kisa nou panse, èske Shabba te vrèman gen bezwen pou l fè de nòt sòti piblikman, kote fi a li menm tou vrèman menn, ou wè fanm savage man, nan yon ti kras tan man, less than an hour man, li gentan mete foto l avèk nèg, e gen anpil lòt foto k ap sikile kote eleman sa, se yon eleman ki toujou te konn nan antouraj Shabba avèk madanm nan. Donk, hey, m pa gen twòp pou m di, paske mwen menm toujou ap evite voye vant mwen, m p ap vin la, m vin ap voye moute menm jan avèk yon pakèt nèg, epi lè yon moun ki byen enbi de sa dosye a ye, yo gade m k ap pale epi yo di, bon, gad kòman misye ap voye moute, m ap evite fè sa, men m vrèman ta renmen yon moun di m kisa bagay la ye tout bon. E pa paske m renmen zen non, men se paske Shabba mete l piblik. Donk si l mete l piblik, mwen menm, m ta renmen yon moun di m kisa l ye tout bon. Ok? Non m se Big Josh, se chanèl sa, li pa lòt ke HMI Gossip. Ou konn sa pou fè deja, si w poko abòne, al ban m love la kounye a sou YouTube. Al swiv mwen tout sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook, Twitter ansanm ak TikTok. A Joshua, mon chéri. Yon lòt ribrik konsa soon, man. Holla. Cheri, ou pa gen anyen ki twò pare pou m sakrifye. Chemen lanmou genyen zepi, ansanm nou ka eskive yo.